montre bagay. Alo. Kiyès, mwen menm? Yeah. Yo, sa k pase? Sa w se? Mwen m pa tèlman enterese. M toujou pase nan pòt la. Jis ki bò w ye? Jis dèyè la. Dèyè a. Ou konn wè m nan zòn nan? Non. Sa k pase? Epi, ou pa ret menm? Mwen m pa ret menm. Mwen m fèt ret nan zòn nan. Bro, m pa konprann tèlman byen non. Ou pa alèz? Kote w te ye pandan jounen an? M te lakay mwen, kote w konnen m prale anba. Kote w santi w prale? Wi. Sa w santi k ap fè w mal? Mwen santi m pa bon menm. Woodneva, ban m di w yon ti bagay. Ou wè jodi an la, dènye jou pou m fè reyinyon ansanm avè w ankò. Malgre w se yon moun ke m renmen anpil. Ou wè sa m ap di w lan, si w refize tande l, e si w refize mete l nan lespri w pou w aktive l nan panse w, pou w fè l travay nan tèt ou, m ap regrèt sa pou ou. Ou konn tande m ap regrèt sa pou ou? Ou wè nan nivo ou rive la, franchman, se yon bagay ke m pa ka konprann. Pou yon espri ap chwazi pran yon moun, pou l pati al mete l nan yon forè, pou pase tout mizè sa yo. Epi bagay sa, m pale ladan l twòp. Paske li k te dakò. M pale ladan l twòp, aprè jodi an mwen menm Mike, m fè kwa. M p ap pale nan bagay sa ankò. Mwen kite Woodneva pou Woodneva travay konsyans li. Si l vle, l a chèche wout ke m te deside pou li a, l a chèche fè l. Si l pa vle tou, l a pran wout k ap bon pou li a. Demen si Dye ve, wè lè w ap regrèt lan, lè sa l ap twò ta pou ou. Lè w ap bezwen pou m ta pale ansanm avè w la, lè sa l ap twò ta pou ou. E sa m t ap di w. Paske wè mwen menm, m pa gen anyen m ap di w ankò. Ou tande? Sa pa fè anyen non, nou gen nan men nou. Epi fi sa e forè a, nou p ap kanpe non. N ap chèche. Kijan sè w la rele ankò? Antan. Fòk nou jwenn Woodneva jodi a. Fòk nou jwenn Woodneva. Grenn nan bouda nou wi mesye. N ap fè l 2 2 1. 3 2. E pa fò nou te fò. Ah, gade yo atè. Yo pran nou. Yo pran nou. Nèt. Sa mouche a konsa. M santi tèt mwen pa bon wi. Ou mèt pale ke m prale. Non, m poko ka ale paske m gen bagay pou m ale. M fenk vin nan zòn nan. M pa tèlman konn kòman zòn nan fonksyone menm. M jis wè nou te ka pale men de zòn nan m pa konnen. Èske m kapab? Bon, m di mwen menm, mwen pa fèt nan zòn nan, men se nan zòn nan mwen abite kanmenm. Se nan zòn nan mwen abite. Avan sa, kòman ou rele? Mwen rele Richie. Mwen pale. A vre di, mwen menm kote w wè m la, mwen pa nan yon baz non, mwen nan yon gwoup. Yon gwoup a vle di nou vle mete lòd nan zòn nan. Paske avan yè, gwoup la te gentan fòme, nou gen yon demwazèl ki te anplwaye pito, nou te al dèyè l nan yon forè ki rele Mawouj. Mawouj? Mawouj, men lè nou te nan forè a, nou te jwenn avè l. E nou te kite nan forè a menm. Epi, ou konn nan forè a, gen sa bagay. Ki jan menm? Tout bagay dyab, bagay malfektè a kote. E nou vin pa bagay menm, a vle di menm, a vle di fòk a. Nou bezwen moun toujou pou nou met nan gwoup la. Lè w t ap ale a, sa m te di w? Kisa m te di w? M pa t di w pa fè pa? O, ou te angaje. Anben, kounye a w angaje oubyen? Ou poko angaje, cheri. Kounye a, lè m pale avè w ap tande. Men non, fò m di. Sa vle di, ou plis anvi pou m ta nan pwoblèm olye ke m ta jwenn solisyon. Non, m pa t anvi w nan pwoblèm. Men e ou k chache pwoblèm nan met nan tèt ou. Èske m t anvi w nan pwoblèm? Èske m pa t di w non? Si w te koute m, èske w t ap nan pwoblèm kounye a? M pa t anvi pou te gen pwoblèm. Kounye a e ou k chache pwoblèm nan bay tèt ou. E pa mwen menm. E pa ou k t. Sa vle di m esplike w yon bagay e konsa w reponn mwen? Se pou yo atrape m menm, pa vre? E sa m te di w? Kisa m te di w? Lè w ta prale a kisa m te di w freo? Pa wè, wè jan de bagay sa yo pa esplike m li ankò ok. Ou genlè pa konn, wè si e pa plede mwen menm. Franchman, lè konsa ou te ka pa t egziste toujou wi. E vre? Gen anpil atak, gen anpil remak yo fè sou ou. Si e pa t mwen menm, dèfwa ou lè w rankontre avèk yon moun ou jwe moun nan w ale. Se pa fè moun nan pa ta ka fè w, se paske m kanpe dèyè w, moun nan pa ka fè w. Sa vle di m esplike w yon bagay, wè m nan pwoblèm sa, ou oblije di yo dwe antrave m menm, pa vre? Se ou k chèche. Si w pa t chèche, èske l t ap vin jwenn ou? Wè. Èske l t ap vin jwenn ou? Lè w ta prale a, m di w, m di w non. Epi tou, mwen menm, tande, sa w ye? Esplike m sa w ye. Depa, e pa dat m ap chèche pou m konn sa w ye, m pa ka konn sa w ye. Paske mwen m pa konprann kijan w ap mache, ou al fè misyon jis mawouj. Ki kote k mawouj la? Antouka, mwen se pwoblèm nou anvi ban mwen. M wè se respè nou vle moun nan katye a pa ban mwen, mwen menm bagay sa m lave menm ladanl. Mike, siw vle ou menm, wa sal bouch ou nan bagay Woodneva ankò ou menm fini a Woodneva menm. Ou wè jan w fè tifi a fache, ou wè jan w fè tifi a fache li leve l ale. Epi wè, m ap di w yon pawòl, ou wè menm Mike ou konnen ki te la, e pa li ki la ankò tande. Ou wè tifi a fin pale avè w. Sa di a l fini. Tande sa m di w la? E m ba w 3 jou pou w reflechi, wè. Wè bagay mwen souvan m p ap sòti la ankò. Wè li di m pa sòti li tande. Dòmi m pral dòmi. E si l bon pou ou w ap wè. Si l bon pou mwen m ap wè? Wi. Kisa l fè pou mwen? Gen lè ki mizè m pase nan forè a deyò. Kò, bon mwen ti kal ladann tou kout. Non pil al nan forè a. Nèg k ap dirije forè a yo kenbe nou, yo bat nou. Gras m pa t eklere a pou m jwenn paske m t al lakay li, li di m konsa men ki bò w ye, men ki bò w ye. Lè nou fin fè tout bagay sa yo, Rabouni fin mete nou deyò, nan vini, tèlman nèg yo, wè tèlman espri a te fò, gen youn nan moun yo k rete. Jiskaprezan nou poko konn ki bò li ye. Sa vle di nou pa jwenn li? Jwenn? Ebyen ok, m ap reflechi men se sa ide m di m fè a pou m fè. Ok, se sa ide w di w fè a pou w fè, pa gen moun k ap chonnen lespri w, men paske wè si w pa dakò a sa l di w la, w ap chache manje w bay tèt ou, w ap chache bwè w bay tèt ou, w ap met rad sou ou pou kò w. Kòman, w pa ban m ba la? M fini. Kòm e dòmi w pa dòmi, al dòmi. M a vin pa, lè m fin panse m a vin pale avè w. Ou pa menm bezwen vin pale avè m non. Tifi sa tèlman raz menn. Ki vle di la menm? Ou kòmsi mande m sipò jis pou m pati Wi, nou bezwen ankourajman pou nou ka fè travay nou gen pou fè a. Enben li pap pwoblèm non paske ya m ap ka m ap ka. Sa vle di, se pa mwen menm ki dirije gwoup la. Mwen gen yo an tèt. Men mwen se dezyèm chèf la. Ou se dezyèm chèf? Wi, m ka fè w jwenn avèk nèg k ap dirije a. Bòs la ye, m fè w pale ansanm avèk li. Ou fò ale kanmenm? Non, m prale, m pa fin pa bagay. Epi si w ta vle tou m ka fè w wè ak bòs la, malgre pa jodi an pou w ka pale ansanm avè l men. Misye e pi ba, e anba la misye rete, l pa tèlman rete anba. Epi fò w ta fè mwen jwenn avèk dezyèm bòs la menm jis pou nou ka pale. Ah m vle patisipe ansanm avè l. Ok, Mawouj se youn nan fo e premye forè ki pi danje an Ayiti. Forè sa dirije pa yon espri ki rele Tantativ. E se menm espri sa ki te chwazi ti dam nan ki te fè l ap fè li ka kwaze yon moun la, li tiye moun nan. Moun nan ka panse se li menm k ap fè sa, e pa li. Se espri sa ki pèmèt li l ap fè tout bagay sa yo, e jis li arive yon moman, ti dam nan pa vle mache sou lòd espri a, li pran l lage l nan yon forè ki rele Mawouj, menm jan an Mawouj, forè sa e li pi danje ann Ayiti. Kounye a la, mwen menm, m panse al nan forè sa se pa yon bagay ki fasil. E ti mesye yo, lè yo vin kote m, mwen jwenn se nan forè a ti dam nan ye. Kidonk, mwen oblije pale avè yo, e malgre m ba yo, m gentan konnen m ba yo se vre, men yo p ap kapab, Yo kapab ranpli jan de misyon sa yo. Mwen te oblije al avè yo. Koute. Ou met sou yo. Sa w met sou yo a? Ou ka esplike m? Ou pa bezwen konnen. Yon espri dirije forè a, pa vre? Sa vle di ou plis gen ke espri a. M pa plis gen ke espri a, men mwen kapab konbat devan espri a. Oh! Bèl jwèt. Ou mèt pale. Ebyen, se esplike ou te bezwen esplike w, m fini wi. Kounye a la sa w di. Kisa pou m di w? Ban mwen konsèy nan sa k pase yo, kisa pou m fè? Konsèy pou m ba ou, mwen te di w pa sòti. Sa w fè la? Gade m. Gade kisa m fè. Gade kisa m fè mesye. Oh Bondye. Ki zòn baz la ye la? Li pa tèlman lwen sa. Li pa two, li te ka fè pi ba la tèt la. Ebyen, ok. Fò w fè m rejwenn avèk misye ankò. Aprè m ka pran la. Yo ap desann ba la tèt. Ale. Oh! Apa yon dyab ou te ye la? Kèt. Kòman espri a te di m ankò? Pou m fè konsa, pou m fè konsa epi pou. Ah, ok, m sonje. Pa gen pwoblèm. Mesye, gad kòman m kontan la mesye. Matant mwen voye chèche m. Kounya la, lè matant mwen voye chèche m, tout kalite pwoblèm sa yo m ap viv la, m pa kwè yo ankò. M p ap janm viv yo ankò. Sa se yon gras Bondye pou mwen. Espri a m pa wè w depi jodi a kòmanse voye sou mwen. Kòmanse, kòmanse voye sou mwen. Kèt. Se sa m ap tann. Oh! Sa m p ap kite l ale menm. Sa ap tou rete sou mwen. Waw! Bon m kanpe. Demwazèl vin pale. Mwen menm? Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Mwen byen, gras a Dye. Mwen la. Ebyen, m te deja la, men ou mande m si m te la, donk mwen di w la. M pa di w anyen, mwen di mwen la. Epitou m p ap pran tan, yon sèl ti bagay m ap di w. Kòm m wè w la w ap mache la, m wè w sanble a moun ki te ka akonpanye w. Se yon moun mwen bezwen ki pou ansanm avè m, bagay sa yo. Kòmsi m gen enpresyon moun mwen te ansanm avè yo, epi yo vin anfwaye, m pa konn kote yo ye. M bezwen moun ki pou ansanm avè m, ki pou fè, ki pou mache chèche yo ansanm avè m. E ou rele m ou di m konsa ou wè m sanble a yon moun ki te ka akonpanye w. Men m pa wè w yon ekoni mwen non. Kòman sa? M pa wè w yon ekoni mwen, m sonje m rankontre avè w deja jis tan ou t ap pale m de baz. Oh, mwen menm? Wi, ou menm. Non cheri, se pa mwen menm. Kòman se pa ou menm? Se pa mwen menm, ok. M pa janm konn bliye non. M pa janm konn bliye. Jis m sonje ke w te rankontre avè m, ou t ap pale m de yon baz, ou te ka antre m nan yon baz, bagay sa yo. Men m te vin pa asepte, kounye a w di m konsa w bezwen pou m mache ansanm avè w, pou m ede w chèche kèlke moun ki pèdi. Men ou wè m sanble m te ka mache avè w. Wi, ou ka fè sa. Kòman m te ka fè sa? Bon, oparavan, depi lè w te di m konsa ke ou te bezwen pou m te mache nan bat avè w, m te di w konsa, non, mwen pa t kapab. Kounye a w di m konsa w bezwen pou m fè rechèch ansanm avè w. O wi. Enben, si w wè sa m p ap kapab. Ou p ap kapab? Non, m p ap kapab. Kèt mesye, depi lè espri a pran m nan, jodi a m resi pran lari wi. Alon pwoblèm pou mwen. Epi sè m nan di m konvèti, m pa janm vle konvèti. Kounye a men m ap mache nan lari a tou pè, tou an kè sote. Sa k fè sa paske m pa konvèti. Si m pa konvèti li p ap bon pou mwen e m poko gen desizyon pou m konvèti mwen menm. E ou di konsa, w ap, ou vle m pou m akonpanye w pou m mache ansanm avè w pou nou fè de rechèch. Wi. Èske ou pa nan baz la ankò, nan baz ke m te ye a? M te ladan l, mwen pa ladan l ankò, mwen vle pran pa m. M pa ladan l ankò. Men, ki kan ou vle fè la? A pa m di w li, fò m repete l ankò pou w tande, piti. Men, ou wè, premyèman, ou te di m konsa w ap antrene m nan yon baz. Mwen pa t dakò. Sa k fè m pa t dakò? Mwen konnen tout e medam ki nan baz sa yo, tout se bouzen yo ye. Tout mesye ki nan baz sa, apa w sezi, tout se vakabon yo ye. E sa k fè m pa t vle mache ansanm avè w. Bon m di w yon bagay, ou vle di mwen m se bouzen, pa vre? Alò m pa jis di w ou se bouzen. Si w konnen w sa, ou menm w ap aplike l, men m pa janm di w ou se yon bouzen. Anplis tou, ou vin esplike m bagay la vre, m jis pale avè w, men ou wè pou m byen di w, rès mwa sa ap fin pase byen byen. Aprè sa lòt mwa m prale, m ap, m pral jwenn yon madanm. E vre? Talè, fò ti tann. Kanpe la wi. Mesye, matant li ap voye chèche l. M pa di w pa prale. E pa devan pa m. Si m mouri ou prale. Men toutan m poko mouri ou pap fon pa avè m w ap ye. Bon m al jwenn li. Se pa pou anyen non, paske mwen t ap pale, se tout sa ap domine m nan tèt mwen. M te fè yon al panse. Poukisa w te gen sa al panse la? Se paske m wè m ta bezwen zanmi w, epi m tande w ap pati, w al nan lòt peyi, m santi m gentan chagren tou, se sa k fè sa wi. Ou gentan chagren mwen? Bon nou pa t yon zanmi ki te atache kounye a m ap sòti. Sa sòti m te gentan rive nan chagren. Kèt. Ou pat bezwen zanmi m paske mwen rankontre w. Ou pat bezwen, ou pat bezwen gentan zanmi m baz sa. Ou pat bezwen gentan, mwen pat bezwen gentan akòde pou m te chagren pou ou. Ann fon ti avanse Maurice. M santi w pa alèz tout bon anpil. Non, m te alèz wi. Ou wè gade sa. M pa wè l non. Kote? Kèt. Sèl epi M ap wè si nou pap mache ansanm kounye a. Kote gen de jou m pa ta anvi mache se ou ki ta mache ansanm.